Picard, ki laj ou? Madam Picard, ki laj ou? Papa, mwa jen la pral al fè m 57 an. 57 an? Kisa yo repwoche w menm? Yo pa di w poukisa yo arete w? Non, yo pa janm di m anyen. Yo pa janm di m anyen, chèf. E Michel Gilles? Yo pa janm di m anyen. Jis m ap di chèf la sa m fè ak sa m pa fè, yo pa janm di m anyen. Yo ba w kou? Non, yo pa ban m kou. Yo pa ban m kou. Yo pa di w poukisa w la tou? Non, yo pa janm di m anyen, madanm. Èske te konn pitit ou te konn fè zak kidnapin? M pa konn anyen nan bagay sa, papa. M pa konn anyen. Ki aktivite l apre chofè moto a? M pa konn anyen. Michel toujou? Pa kole, pa kole. Avanse plis, avanse plis. Louis-Jeune Théard genyen 25 an. DCPJ arete l le 26 mas 2020, Carrefour, pou séquestration d'un mineur de 15 ans e vyole l. E li minote l, li sekestre l lakay li. Sa n ap gade la sou tab la, asavwa BTU a, pè de minòt lan ki fèt an asye, pouchèt lan, taser elektrik lan, chajè rapid lan, katouch 12 lan, e sipò katouch yo, pwanya e pantalon ble BTU jan nou sot di an, epi telefòn ke misye itilize pou te mande ranson an. Se ke misye vyole ti dam nan, minè lan, depi le 16, 19 au 24. Eugène Ethéa. Li gen 25 an. Tonton, ou rekonèt sa w akize w yo zanmi m? 15 an, timoun nan, li lakay li sekestre l. Nan Tò 69. Si w pa ka sekestre yon moun pou moun nan gen telefòn nan men l, pou l konn kote l ye, pou l pa prevni ni paran l, ni paran l, ni moun lakay li. Men w rekonèt se yon minè li ye? Non, li pa t janm di m se minè. E mennaj ou te ye? Wi. Li di li gen 22 Depi konbyen tan ou renmen avè l? M pa raple. Men kote ou kote ou jwenn li? Ou renmen avè l pa janm konn laj li. Men kote ou. Sekirite. Ou se sekirite? Wi. Lè w vin konn laj li, sa w fè? Sekirite nan ki konpayi? Se la m vin konn laj li. Nan ki konpayi sekirite ou travay frè? Antirati. Li fè tout tan sa avè w san l pa met pye l deyò ditou nan konfinman? Non, li met pye l deyò. Li te gen aksè a telefòn. Se lè yo vin arete l m konn tout bagay. Ou gon mennaj 22 zan pa janm wè pyès li? Sa ka rive. Konbyen tan w genyen depi w renmen avè l? E poukisa w vyole l? Poukisa w vyole l? M pa vyole l. M pa vyole l. Poukisa l pot plent pou ou? Poukisa l pot plent pou ou tou? Ou mete l nan lavi gason? Non. Li te deja penti? Wi. Ak kisa w pa t ba l aksè? Li te gen aksè a tout bagay nèt. Bon, di nou kisa, kisa? Ap telefòn nan? Aksè a manje, tout bagay nèt, deyò menm. Epi poukisa w rele pou mande ranson? Mwen. E demann de ranson. Ok, ou fò. Te planifye avè l pou sa? Wi, un peu. Nou se tan pran pou nou. Te bezwen lajan? Se t on oto kidnapping. Konbyen fwa ou fè sa deja? Konbyen kòb ou te gentan mande? Te mande 20 000 dola. Ayisyen? Non. Dola oubyen 100 000 goud? Ou mande 20 000 dola pou ameriken pou libere mennaj ou? E tout sa n ap gade sou tab la, ki kote w jwenn tout la? Bon, se achte m achte li. E konpayi sekirite a ba w posibilite pou al lakay ou avèk katouch yo, avèk tout sa? Non, sa pa konsènan, pa konsène konpayi an, se mwen ki achte l. Pou te fè kisa? Jis pou lakay mwen. E poukisa w te menote l? Ok, e Louis Jean Willy, 23 ans, yo entèpele misye Lamanten 54. E. Retire kach nen misye a. Misye kidnape patwon l. Li nan planifikasyon e anlèvman. Se misye kidnape Dima? 16 an genyen? Oh, ok. A kisa yo pran? 16 an genyen. Se lè m rive la, yo kidnape mwen kite ale, m pa Kisa ou fè pou viv? 16 an genyen wi. Ki ane ou fèt? M fèt 2004, 13 mas 2004. Kisa ou fè pou viv? Kisa m fè pou viv? Bon, Junior, m ta konn rete avè l, Veronica Kista, e li menm ki te konn Pale pi fò. E li menm ki te konn Desann ba la, plis nan bouch li. Pale klè. M t ap aprann Veronica Kista ansanm avèk Bon Junior. M sòti, l pa t konn kite m sòti. Lè m pral travay ansanm avè l m ale, lè m ap rantre ansanm avè l m ale. Se sèl madi a. Nan pandan l voye m pote yon kòb bay madanm li, epi li te ban m yon kòb pou m achte manje, li te ban m 30 dola m achte manje, nan fin achte manje a, m ap desann pote l la. Pandan m rive nan Chanèl, epi m wè lapli a degoute, m retounen. Lè m retounen, m annik antre m kouche, epi li te deyò, li potko antre. Lè li vin antre nan 8 è, li jwenn mwen gentan kouche. Li leve m, li te pote yon manje, li ban mwen ladan l. Epi apre sa m kouche. Nan 11 è, lapli a kòmanse tonbe. Epi pandan m kouche, se anndan yon chanm mwen ale kouche sou yon kabann. Epi gon dlo k ap pase atè a, m di al, gen dlo k ap pase atè a, li pran malèt, li konn met rad li. Epi m leve malèt la, m mete l sou kabann kote m kouche a. Epi nan de twa minit, m wè li tonbe kouri epi m pa konn kisa l kouri, m kouri tou. Lè m wè li kouri, m pa wè kote l fè, mwen menm m kouri m ale m vole sou yon do kay, m tonbe bò kot cheval la. Se aprè sa, nan de twa minit ankò, m vin aprè de li, m jwenn a li, li di a wi yo kidnape papa m. M mande l kòman yo kidnape papa l la, li di a se twa nèg li wè ki kidnape papa l. M mande l kòman yo kidnape papa l la. Lè n antre, nou jwenn madan Junior avè 3 timoun Junior epi manman Junior. Lè n al gade vre, nou pa wè papa l. Kounya a, nan de, nou vin rantre pou nou kouche epi m wè Junior vin parèt, li pran madanm li, pitit li, epi manman l, li sòti l al mete nan yon lòt kay. M pa konn nan ki kay li te al avè l. Kounya a, li di nou rete anndan. Sa vle di nan moman kidnapin nan ou te chape poul ou? Mwen menm? Wi. Non, m wè li kouri, m pa konn pou kisa l kouri. M kouri tou. Li kouri tou. Gade, konbyen fwa w t ap patisipe nan kidnapin? Ki bò w te rete? Mwen menm, mwen m poko gen 2 zan depi m Pòtoprens non. E apèn m pral gen 2 zan. Se andeyò m te. Ki dènye fwa w fè yon kidnapin? Mwen menm, m pa konn anyen nan bagay konsa non. Nan ki pwovens ou soti? Belè. Wi, wi. Ale. Ok. M pa konn anyen nan bagay konsa. Nou fini, nou fini bebe. Ok, 16 ans. Mesye, Non. Wi, wi. Ale, ale, mesye. Yo, yo, yo. Ça va, ça va. Ça va, ok. Ok, se ok? Wi. Transpiratè pa gen pwoblèm? Mwen kòmanse, kòmanse. Lage. Silence, please. Pase la. Ok. W ap foto? Ok. Ale, mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, petèt. Nou mèt ale la, bon, ok. Ok. Baton la? Pa gen nan tete la, yo ap boule. Ale? Wi, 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 wi. Se yon pwen de près toutafè espesyal. E kòm dènye konferans ke nou te fè a, nou te pale de plizyè moun n ap tande nan kad kesyon ki wè, ki pou wè avèk anlèvman e sekestrasyon. E nou pa t site non moun yo, paske nou t ap kwizine yo. E apre tout ankèt e tout odisyon, nou reyalize degre denplikasyon ansanm de moun ke nou pral wè la a, e ke popilasyon an pral wè tou, e ki enplike nan ka anlèvman. Jis avan, n ap di ke o nivo de la polis nasyonal, atelye ki la pou konfeksyone mask pou polisye yo, nou konnen ke gen yon ti pwoblèm mwayen o nivo de leta, notaman o nivo de la polis nasyonal, men an fonksyon de sa ke nou genyen, nou arive konfeksyone mask pa nou, de manyè pou ke polisye yo kapab travay. E nou fè l pratikman sou 3 modèl. Sa se premye an. Sa se dezyèm nan. Egalman, sa se twazyèm nan. Kote ke distribisyon an ap kontinye o nivo estrikti lapolis lan, mwen kwè ke o nivo CIMO, yo gentan bay deja, gen lòt kote tou, e ki jwenn, e tout polisye yo, atravè komisarya yo, atravè estrikti ki ap travay la, genyen pou jwenn mask de manyè pou ke yo kapab fè travay yo, e ki yon travay nan yon kontèks ki trè difisil, e swit a gwo, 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 gwo maladi sa ki rele kovid 19 la. E n ap di tou, sou enstriksyon kòmandan an chèf polis nasyonal, polisye yo ap akonpaye otorite sanitè yo e tout lòt otorite yo tou e moun ki gen pou wè ak estrikti ki amenaje pou travay pou konbat kont kovid 19 la. E n ap fè yon senpleman yon ti rapèl de konsèy yo tou, asavwa ke pou nou di popilasyon an pou ke yo koute e aplike konsèy otorite yo gen pou ba yo, e kòmanse ba yo e gen pou ba yo. Kòm nou di, se yon pwen de près espesyal sou anlèvman e sekestrasyon. Te genyen le 13 mas 2020, kote ke dcpj mennen operasyon, e operasyon sa a te mennen o nivo Dèlma 19, genyen 5 moun ki entèpele nan kad anlèvman. E swit a ankèt lan, se gwoup kont anlèvman an, moun sa yo, yo fè pati don franj, don rezo gang k ap fonksyone nan Vilaj de Dye. E yo enplike nan 11 ka danlèvman, don yon sitwayen ameriken e 10 nasyonal. Pa kont, yo rekonèt ke yo enplike nan 6 ka sèlman. A leksepsyon de yon sèl viktim ki te sekestre aklè Sim 24, e 10 lòt moun sa yo, yo te sekestre yo nan Vilaj de Dye. Se John Métayer, Michelet Richer, Novenson Jean, Tranquille Pierre e Enise Picard ki se yon dam. Ka ke yo enplike a, te gen yon anlèvman ki te fèt le 27 desanm 2019 nan ri dè Kazèn, kote ke gen 3 moun ki te viktim, don 2 fi e 1 gason. A Santo 15, yo enplike tou nan anlèvman sa ki te fèt kote ke te genyen 2 ka, 2 viktim, e 2 fanm yo ye. Yo te fè anlèvman sa a le 19 fevriye 2020 e lòt la te fèt le 8 mas 2020. Nan klèsin 10, yo te enplike tou nan ka anlèvman kote ke te gen yon viktim ki te fèt le 13 janvye 2020. Egalman, o nivo Faustin Premye, Dèlma 33, yo enplike tou nan yon ka de danlèvman ki pratikman fè 2 viktim. Sa te fèt le 6 fevriye 2020. Nan Avni Kristòf, yo enplike nan yon ka ki fè yon viktim an dat di 18 fevriye 2020. Nan Dèlma 19, yo enplike nan yon lòt ka kote ke yo anlve yon minè de 10 an ki te anlve le 20 fevriye 2020. E Dèlma 31, 3 ka kote ke genyen 2 viktim, 2 gason e yon fanm. Ka sa te fèt, sa te pase le 26 fevriye 2020 e lòt la te pase le 3 mas 2020. O nivo Kriswa, yo te enplike nan yon ka kote ke yo te anlve sitwayen ameriken sa a le 2 mas 2020. E lòt 2 non ke nou pral bay yo, se 2 lòt prezime kidnapè ki enplike tou nan yon ka anlèvman ki te fèt le 26 mas 2020 a Kafou, kote ke yo sekestre yon minè de 15 an depi le 19 jiska 24 mas, kote ke yo sekestre l, yo vyole l. Se Louis Jeune Ethéard Kimley ki dcpj arete l nan kad dosye sa. Genyen tou Louis Jean Willy, 23 zan. Misye entèpele o nivo Lamanten 54, kote ke misye te patisipe e planifye yon anlèvman e ki te fèt sou bòs li e sa te fèt le 24 mas 2020. Alò, misye tou, li te met tèt ansanm avèk lòt ravisè yo, kote ke gen 3 ke l ap rechèche nan kad dosye sa a, kote ke yo te detounen 2 kagezon de siman o prejidis jisteman de mèt e de patwon l. E se swit a sa ke yo vin òganize anlèvman an. Popilasyon an pwal wè moun sa yo ki enplike nan 11 ka e 2 lòt moun yo ki enplike nan lòt ka de kidnapin ke nou sot site la. Dcpj paralèlman arete o nivo Lali Ricardo Deravine, Anès Masela pou pò e detansyon ilegal zam. Nan Kwadèboukè, Jean Marie Pierre arete pou pò e detansyon ilegal zam. John Remy, li gen yon ti non ki rele Yvner ou Mafya. Egalman Narcisse Don. Yo arete moun sa yo pou asasina, vol de véhicule, tentative d'assassinat. E a Petyonvil, Emmanuel Louissaint, yo arete l pou vwadefè avèk men ame e vòl pa refraksyon. E nan Kwadèboukè, gen Max Sony Germina ki gen yon ti non ki rele Max Sony tou. Yo arete l pou asasina, tentative d'assassinat, vol à main armée, enlèvement et séquestration. E pou tèmine, le 11 février 2020, a Petyonvil, lapolis pwosede arestasyon de Reynald Sébastien Saint-Pierre e de Jean Chris Font Jameson pou fo e usage de faux en écriture publique e dosye sa deja transfere o nivo pakè. Le 2 avril 2020, nan Klèsin, gen plizyè moun, gen de moun k ap itilize Facebook yo pou ke yo kapab pran kòb nan men lòt moun. Gen plizyè dosye ki vin jwenn nou ke n ap trete yo, men la a, n arive arete Pierre Bertolo pou eskwokri, usage de faux. Misye li menm li pirate yon kont an patikilye kote ke li pran lajan nan men moun yo e li itilize tou yon fo idantite pou ke li kapab komèt ansanm de ak sa yo. Pou le moman, popilasyon an pral gade moun sa yo ke l arete nan kad dosye ki gen pou wè avèk anlèvman e sekestrasyon. Wi. Mesye Xavier, 3 2 1 2, mèt, mwen mande w lòt pawòl. E la, eskize m. Konbyen mask finalman nou deja konfeksyone, konbyen nou fè pa jou e nan ki nivo nou ye kounye a? Epi tou, popilasyon ap poze kesyon sou prezans Jimmy Cherizier alyas Barbecue nan distribisyon kit. Èske manda ke nou te genyen dèyè l la, èske se yon manda nou retire, kilè nou retire l, èske nou toujou ap chache l paske l te ansanm avèk plizyè polisye? E konsènan e mas yo, E m kwè ke yo te pale, yo gen kapasite pou yo fè 500 pa jou. E m pa gen egzakteman konbyen ki distribye, paske w konnen ke se de mas k ap fèt, epi y ap distribye yo. Sa kapab rive tou nan kad tou polis kominotè tou, ke nou wè ki enplike nan kesyon sa tou. Yo distribye tou lòt mas tou, mas PNH la bay lòt moun nan popilasyon an. Paske apa ke n ap bay polis yo mas tou, men nan kad polis kominotè la tou, m panse ke lòt moun tou genyen jisteman ki gen pou jwenn tou nan mas sa. E se youn nan rezon ke jodi a, nou pèmèt ke ou menm kòm jounalis jwenn petèt youn oubyen 3, m pa konnen, e sa yo pral ba nou, de manyè pou nou wè ki travay ke nou fè. Asavwa kesyon ki gen pou wè avèk ansyen polisye an, e enspeksyon jeneral te fè yon pwen de près sou sa, e ou konnen ke nou atikile sa n ap fè yo, m kwè ke pòtpawòl enspeksyon jeneral la te elabore sou li. Alò nou pa vle jisteman pou ke nou ap ajoute e n ap konsidere konsiderasyon enspeksyon jeneral te fè nan kad dosye sa a. Men asavwa e avi de rechèch lan, wi, li lanse, men se pa t yon manda. Se yon avi de rechèch ke dcpj ap rechèche plizyè moun, don li menm, nan kad dosye ke yo repwoche yo. Men pou m pa vle elabore plis paske gen polisye ki te ladan li, e dè ke gen polisye ki ladan li, se enspeksyon jeneral. E enspeksyon jeneral te fè yon konsiderasyon, se yon pwen de près li te fè, je kwa, yè ou semèn pase. Semèn pase, vandredi. TNH, mwen se Vida Elias, mwen travay nan TNH. Nou ap kontinye nan menm kesyon kas yo. Èske jiskaprezan nou toujou antren de pèfeksyone tout kas toujou? Epi konbyen komisarya, ou pale de CIMO, èske udmo genyen, èske komisarya Dèlma 33 genyen? Èske la nan direksyon jeneral tout moun sa yo resevwa deja kas yo pou yo travay? Pafè. M pa vle bay yon lis pou m pa twonpe m. E dèk ke premye stòk lan te pare, e m kwè ke estrikti de kowòdinasyon de près lan te la, kote ke yo te ale pote bay polisye CIMO yo. Paske yo an 500 a 600 konsa. E gen lòt tou, inite tou, m kwè ki jwenn tou. Jan m di w la, m pa gen lis lan egzakteman nan men. Se sa k fè ke ofirammezi, e objektif lan se pou chak polisye te jwenn 3 mask. An atandan. Men si kesyon kovid 19 la pèsiste, se sèten ke y ap renouvle l. Paske mask sa a, jan nou wè a, li kapab lave, epi yo kapab repase li, epi de manyè pou ke yo kapab itilize l, pou ke nou kapab, paske lòt mask ke yo fè yo, e swivan konvansyon yo, se mask ki kapab dire 3, 4 è. Men la a, li menm, gen posiblite, jan m di an, nan fonksyon mwayen nou, nan sa n genyen, e nou grate jisteman pou ke nou kapab fè yon bagay de manyè pou ke nou kapab pwoteje polisye nou yo. Se sèten, se poko tout ki jwenn, men ofirammezi, mask yo ap vini e jwenn yo. Mesye, Daniel Pierre, m ap travay pou Radio Boukman. Lapolis bloke plizyè vwa nan ba lavil la, ikonpri Bisantnè. Sa ki vin lakoz gen 4 depatman, ikonpri yon bon pati nan lwès la, ki sanse chak maten pou travèse Matisan se yon kaskèt chinwa. Ki plan lapolis genyen e ki lè nou konte rann espas la lib pou ke tout moun kapab vakye libreman? E mwen kwè ke se yon dispozisyon ki te pran de manyè pou nou pèmèt ke aks lan kapab libere, paske gen anpil moun ki te pè zòn sa yo, nou sonje trè byen, e li fè pratikman plizyè mwa bloke, kote ke gen moun ki pa ka ale nan depatman yo, paske gen de bandi ki twouve yo nan zòn nan ki ap bay pwoblèm. E lapolis te pran dispozisyon kote ke li te pratikman mete de baraj e ki pwoteje avèk de polisye e de blende, de manyè pou ke nou kapab gen kontwòl sou gran aks la. Bon, li kapab vrèman pwovoke yon bouchon. Bon, la, kounye a, li pral enpòtan pou ke nou jwenn mesye ki pi bon nan domèn sa, ki se sikilasyon, kapab yo menm arive, yo menm pèmèt ke sikilasyon fluid nan zòn nan. Stevenson Raphaël, Radio Solidarité. Semèn dènyè, gwoup sivil ame nan Vilaj de Dye te remèt yon Hummer jaune. E machin sa, yo ta di li enplike nan divès ka de kidnaping. Èske jiskaprezan nou jwenn mèt machin nan? Si wi, èske nou pale avè l e kisa l di nou? E mwen te an vrak enfòme de sa. Men, a la verite, m pa vrèman genyen tout detay yo konsènan sa. M kapab toujou enfòme, epi mwen kontan, e nou kapab fè limyè bò kote pa m. Se yon machin ki ap sikile nan lari la. Mèsi, e nou pral wè limyè. Ok. E lè m fè sou ti telefòn nan. Michel! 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 Pa kole yo. Toutalè. Novenson Jean. Èske ou atache avèk kiyès? Avèk Trankil? Avèk kiyès? Trankil, Trankil Pierre. Trankil Pierre. Trankil Pierre. Trankil Pierre. Oh, trankil, Trankil Pierre. Ou pou kont ou? Avanse. Pa, pa, pa kole, pa kole. Novenson Jean. Avèk kiyès ou ye menm? Wi, Novenson sèlman pou peyi. Kòman ou rele? Non, non, se Trankil Pierre avèk Emiz. Emiz. Kalima, Kalima. Emiz. Ok. Met Emiz la. Emiz, pwen. Emiz. Ok, John Métayer, Michel Richer, Trankil Pierre, trankil, trankil. Trankil. Novenson. Ban mwen. Gade konsa, avanse, avanse plis, avanse plis. Pa kole. Alò, se moun sa yo ke nou sot di toutalè a ki enplike nan 11 ka danlèvman, don yon sitwayen ameriken. Men yo menm yo di ke yo enplike nan 6 ka. E ansanm de ka ke nou sot ba ou a, se ka sa ke yo enplike. Men yo menm yo avwe ke yo enplike nan 6 ka. E jan m sot di an, se sèl ameriken an yo te sekestre o nivo Klèsin 24. Men tout lòt yo se Vilaj de Dye. Dam nan tou ladan l tou. E senp. Se John Métayer, Michel, Michelet Richer, Novenson Jean, Tranquille Pierre epi Émile Picard. Ki wòl li te jwe? Komèsan mi ye Kwabosal wi papa. Sitwon bann a bann. Konsèy la. E ou kisa ou fè la? Mwen samdi map vann. Konnya m gen on lòt gason ki vin di manman y arete John wi. M di a kite m vann afè m ti gason m pa fon pa. Konnya li di enben fò w al gade ki bò yo ye. M di enben dimanch ma pati. Dimanch maten m leve, mwen pase nan pòs anba Sen Jozèf, m pa jwenn. M pase lòt kote m pa jwenn. Konnya m vin la, m ta yon manje nan men m. M vin la, m antre, chèf yo fè m antre. Lè m antre, m mande pou li, chèf yo di wi li la. Mwen bay manje a. Dimanch maten. Lendi maten, m pot manje pou li la. Madi maten, m pot manje pou li la. Mèkredi maten, m pot manje pou li la ankò. Mèkredi apremidi, m santi m pa ka vini, kò m fè m mal, m di yon lòt, pot manje ale ba li mwen, demen si Dye vle m a pot. Pandan m lakay mwen, kounye a, telefòn mwen sone, e lòt la di, manman, men yo kenbe pou pot malèt John. M di malèt John. Kounye a l di wi, vini a malèt John yo. Kounye a m di, e rad mwen ladan l avè de twa ti biblo. Kounye a, nèg pran yon moto, M pran de malèt la, rad la, de twa ti biblo a, m vini. Pati vè, fò l te vè 3 zè ou 4 è. Lè m vini, chèf la a vide, li pa jwenn anyen nan malèt, se rad li jwenn ladan avè de twa ti biblo a. Li di Denise, kòman? M esplike l konsa. Li di, enben, lòt la yo te kenbe a, enben, y ap lage l, se yo ki pral nan depo. Wi, m di, enben, chèf la, m pa konn anyen non, sèl. Kisa John te konn fè? M pa konn anyen. John mete kote w. John, kisa w te konn fè? Mwen konn fè taksi moto. John mete, wi, pale. Wi, mwen te konn fè taksi moto. Epi tou, pandan m ap bwè nan yon ba, epi mwen lapolis debake. Pale pi fò. Epi pandan lapolis debake, epi la, li a yon zanmi m. Se nou menm zanmi. Finalman, yo parèt anndan ba, tout moun kouche. Finalman, tout moun met men sou tab, tout moun kouche. Finalman, yon polis ki fè, li met men minòt nan men m, epi yon jandam nan biwo a, li met minòt nan men m, Robinson. Poukisa? Men poukisa? Yo pa arete m a zam, yo pa arete m a anyen. Poukisa? M pa annafè. Wi ou non, ou konn fè kidnapin? Non. M pa fè kidnapin. Paske yo pa arete m a anyen, yo pa arete m a anyen menm. Kounya la, epi polis la di m apiye la. Kounya li fè kout. Kounya li mete machin nan avè m. Men oparavan, li gen yon telefòn nan men m. M t achte, m potko resèt li. Kounya la, pandan m vin la, epi tou, yo rele m nan odisyon, kounya yo di m bay telefòn nan, kounya yo pran telefòn nan nan men m, kounya la men yo gen al sou telefòn nan, yo jwenn de seri de bagay pou yo pa t jwenn. Kounya pandan y ap odisyone m, kounya m ap pran kou, m ap pran tout kalte kou, kounya epi tou yo voye m nan gadavi ankò. Pandan yo voye m nan gadavi, epi tou an demen si Dye vle, apre demen, yo rele m ankò. Y ap odisyone m, m ap pran de seri de kou m pa t dwe pran, de seri de pawòl m di, m pa t menm konn kijan m fè di yo. Kounya la, epi tou lè yo gen yon frè m ki vin wè m, lè frè m nan vin wè m, kounya epi tou yo kenbe l. Kounya yo di m te gen 2 zam lakay mwen, m al bay li. Kounya la epi tou manman m, yo rele manman m, pandan yo rele manman m, epi yo di bwat malèt vini. Kounya yo di bwat malèt vini, yo tou kenbe l, yo voye frè m nan ale, yo di toutotan m pa bay zam yo, yo kenbe manman m. Men m pa konn poukisa yo kenbe manman m, paske manman m pa konn anyen, manman m pa konn anyen nan sa m ap fè, m pa konn poukisa yo kenbe manman m.